Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Wisner Delcius. Jodi an videyo ke m pote pou nou, se pale nou yon ti kal de vil kote m ap viv lan ki se Mesik, Tijuana, Baja California. Se pale nou de vil sa pou n ka gon ide de li, pou n ka konn kòman l te ye. E pou si tout fwa yonn nan nou ta gen pou n vin Mesik, pou n ka gon ide de li, paske m konnen majorite Ayisyen k ap soti Chili, Brezil pou vin Mesik, se isit lan y ap vini, majorite nan yo. Ebyen pou n ka gon ide de vil sa, pou n ka konn plis de li avan n deplase. Ok, ann al ansanm avè m. Ou kapab wè li. Tout sa w ap gade la se vil lan. Se yon bèl vil. E se yon vil tou ki an konstriksyon. Men vil sa, sa k fè m fè videyo a, se pou m ka esplike w kòman l te ye alepòk 2003, 2004. Vil sa a se yon vil, yonn nan vil ki te gen plis mizè nan Mesik. Ebyen, isit lan moun pa t ka mache tèlman te gen vòlè, paske pa t gen travay. Tè a w ap gade l se yon tè ki sèch, ki pa ka fè manje. Lapli tonbe chak ennan, chak 8 mwa. Sa vle di, pa t gen travay, pa t gen anyen pou moun fè. Te menm gen Ayisyen ki te sot Ayiti pa rakèt pou yo te antre Lèzetazini. E lè yo rive isit lan, yo pa t ka reziste a grangou a, gen nan yo ki te oblije retounen ann Ayiti. E sa k te rete yo, kounye a moun sa yo, yo legal Lèzetazini. Sa vle di, vil sa a, kòman yo te fè pou l te vin youn nan vil ki gen plis travay nan Mesik pou lemoman? Ebyen, lè Leta te wè sa, Leta peyi a te fè yon travay estrawòdinè. Li te konstwi wout, mete dlo, bay kouran, epi fè de kontra avèk konpayi entènasyonal pou vin envesti nan vil sa. Epi konpayi yo menm ki jwenn yon avantaj ki vrèman enteresan, ebyen konpayi yo menm yo te vin etabli yo isit la. Isit la, w ap gade majorite konpayi, ou ka jwenn 2 pousan ki se konpayi nasyonal, men tout rès yo se konpayi entènasyonal. Ou kapab wè konpayi ki soti Lèzetazini, Kanada, Lafrans, Lachin, Japon, Kore di Sid. Tout peyi nèt vin envesti la. Ki avantaj yo jwenn? Premye avantaj, lè konpayi a soti Lèzetazini, l ap peye yon grenn moun 60 a 70 dola pa jou Lèzetazini. Isit lan, l ap peye yon grenn moun 200 pèso pa jou, ki egal a 10 a 12 dola. Ebyen, ou deja wè avantaj la. Sa vle di kòb li peye yon moun pa semèn Lèzetazini, kòb sa ap sifi pou l peye 10 a 12 moun bò isit lan k ap travay. La l gentan jwenn yon pakèt avantaj. E plis avantaj Leta vin ba li ankò, vin fè yo chaje avèk avantaj, se sa k fè konpayi yo te vin envesti. Men, egzanp lan sa k fè m pran l, w ap imajine w isit lan, lè yo peye moun nan 200 pèso, li egal a 12 dola. Ayiti, si tout fwa yo peye yon moun 500 goud, W ap imajine w si nèg yo te gen volonte, yo te prepare wout, fè wout, mete dlo, bay kouran, epi fè kontra avèk konpayi entènasyonal pou te vin envesti nan peyi a, ou t ap wè kòman peyi a t ap bèl, kòman moun yo t ap bèl, t ap sispann gen vòlè, pa t ap gen bandi k ap atake moun maten, midi e swa. Ou t ap mache alèz, paske moun yo pa t ap jwenn tan pou yo vòlè, paske yo t ap gen yon travay pou yo fè. Pa egzanp, isit lan, Moun travay lanwit, ou travay lajounen, ou ka fè 2 djòb si ou vle. Ou panse si yon moun te jwenn yon ti djòb pou l fè, se vòlè l ta pral vòlè? Gen moun nan k ap vòlè, e pa vòlè l ta renmen vòlè, e paske l pa jwenn anyen pou l fè. E non plis tou, isit lan tou, leta ki wè pèp lan an nesesite, yo pa tann chak semèn pou yo peye moun yo. Yo peye moun yo chak mèkredi, chak mèkredi swa, w al sou katon w, w ap jwenn kòb sou li. Yo peye w chak mèkredi swa. Sa vle di nan fason pou moun, pou pèp la pa soufri. Sa se moun k ap panse pou pèp li, k ap panse pou san parèy li. Paske l konnen li menm k ap byen manje a, li wè si l pase yon jou, 2 jou grangou kòman l ap santi l. Enben yo kreye yon fason pou pèp la pa soufri. Se sa k fè w wè isit la se yon peyi anbyans. Paske depi l fè sal mèkredi, moun yo gen kòb nan men yo, anbyans kòmanse. Y ap pran plezi, menm ke moun yo malere, men y ap viv, yo viv alèz. Men nou menm, ou manje jodi, demen si Dye vle, w ap mande èske kisa w pral manje, w ap priye Bondye pou Bondye fè w jwenn yon bagay pou met nan bòl ou, paske ou pa konn kisa w pral manje. Pou wè si n te gen volonte, gen anpil bagay ke n te ka fè nan peyi a. Men, piske pa gen moun k ap panse pou peyi a, tout moun panse pou fanmi yo, yo pa panse pou peyi. Se sa k fè, bon, ou wè peyi nou, de jou an jou, l ap degringole. Menm jan m pa ka konpare Meksik menm jan avèk Ayiti, men m ka konpare la Repiblik Dominiken. Menm jan Repiblik Dominiken ap avanse, menm ke n pa t ka rive nan menm nivo avè l, men n te ka pye pou pye dèyè l, kòm nou toujou ap di nou te reskonsab li pandan 25 an. Men poukisa kounye a, Se li menm tout sa n bezwen, menm yon grenn sirèt nou pa pwodui, se la Repiblik Dominiken. Bon, videyo sa m fè l, se pou moun ki ta gen ide pou vin Mestik, e pa de politik mwen vin pale. Ou menm ki ta gen ide pou vin Mestik, pou ka gon ide de vil sa, paske se yon vil ki chaje travay. Ou ka rive isit lan jodi, demen si Dye vle ou di ou pral travay, depi ou santi fòs ou, ou santi kouraj ou, ou pral travay. Sa vle di se yon vil ki chaje travay. E nan yon pwochèn videyo, m prale devan konpayi yo pou m moutre nou ki kantite konpayi yo konstwi nan vil la. Paske m pa ka moutre nou tout vil la, e paske m moutre nou yon ti kal, paske m pa ka moutre nou tout vil la, se yon telefòn ki nan men m. M espere ou menm k ap gade videyo sa ou pataje l pou lòt moun ka wè l, pou l ka rive sou plis moun, e pèt ke Bondye beni nou, ke n pase yon bon aprèmidi.